Aktyalite a, mesye, se ankò e toujou kidnapin, yon bon nouvèl poutan pou fanmi kèk otaj nan ka otè notè Alex Demosthène. Genyen 3 jèn Laskawobas yo bandi te kidnape lendi a anba Mòn Kabrit ki jwenn liberasyon yo aprè nouvèl liberasyon etidyan fakilte Syanzimèn sa, Youri Valery Derival, bandi yo ta libere san ranson selon premye enfòmasyon yo. E Guerrier se konfime tout rès otaj relijye legliz katolik ki te nan men bandi 400 mawozo yo jwenn liberasyon nan lannwit yè pou louvri maten an vè 2 zè, wi, 2 zè di maten, aprè anviwon 20 jou yo pase nan men ravisè yo. Enfòmasyon nou konfime avèk responsab legliz katolik yo e se yon trè trè bòn nouvèl. Avèk yon sous ke nou kapab fè konfyans, piske acheveche Pòtoprens lan se li ki ap genyen pou fè yon nòt ofisyèl sòti sou liberasyon an, donk sa poko fèt. Donk sous lan pa vle nou site non l, men se yon sous nan nivo legliz, nan nivo legliz katolik, wi, trè byen. Donk se yon trè trè bòn nouvèl nou kapab di tou pou peyi an, pou fidèl katolik yo an patikilye ki pa t sispann priye pou jwenn liberasyon otaj yo. Wi, epi ou pale deja de 3 jèn ki se moun Laskawobas yo ke bandi 400 mawozo yo te kidnape. Se te 26 avril pase a nan zòn Mòn Kabrit yo jwenn liberasyon yo yè swa kont ranson. E nou aprann genyen anpil moun ki te al rankontre jèn sa yo. Yo libere tou yon kad BNC ke nou pa genyen non l, ke yo te kidnape. Yo libere tou ansyen komisè polis Manuel Gaston Orival. Yo te kidnape lakay li ou devan lakay li madi 27 avril 2021 an. Nou pa genyen nouvèl sou kazèk Tigwav dezyèm plèn nan bandi yo te kidnape nan zòn Dèlma 41. Nou pa gen detay tou sou ka sa Stanley Matheus yo te kidnape se te nan Riyèl Vag. Nou pa genyen enfòmasyon tou sou pwopriyetè ponp Ricamo a ke yo te kidnape ansanm avèk yon kouzen l. Nou pa gen detay tou sou pwofesè famasyèn sila ke bandi yo te kidnape. Egalman, nou pa gen detay sou notè Alex Demosthène, bandi yo te kidnape l nan ri dè Kazèn, tou prè travay li. Nou pa konnen èske, antouka, tout moun sa yo n bay la la, yo libere ou pa. Petèt n a konfime sa pandan jounal la avèk 2 pwòch yo. Men sa n ap note genyen vrèman plizyè moun ki jwenn liberasyon yo yè. Sèten ladan yo se kont ranson. Men n ap note pa genyen yon ka ke nou konnen ki fèt yè. Donk nou pa konnen, nou pa okouran ke ta genyen yon ka kidnaping ki fèt yè. Sepandan, genyen plizyè moun ki jwenn liberasyon yo e n ap note tou, nou pa bay, piske nou pa okouran okenn operasyon lapolis mennen. Nou bay kantite moun ki, anpil nan moun ki libere, e sa ke n pa gen nouvèl yo, men nou pa okouran lapolis mennen okenn operasyon. N ap raple tou genyen plizyè baz Pierre Renel ki espesyalize yo nan pratik sa. N ap pale de Vilaj Dye, de Gran Ravin, de baz Krache Dife, Lanmò 100 Jou e egalman 400 Mawozo. Marie Josette Malvoisin, ki se pwofesè travo pratik, manm Asosyasyon Famasyen Dayiti yo, toujou E nou pa genyen detay. Nan men ravisè yo. E se yonn nan objektif manifestasyon pou yon dezyèm fwa, yonn apre lòt, etidyan nan diferan fakilte inivèsite Leta nan Pòtoprens yè pou kontinye di non ak fenomèn kidnapin anndan peyi a, okazyon pou yo te egzije liberasyon san kondisyon kamarad yo bandi te kidnape madi 27 avril la. Nou vle pale de etidyan fakilte syanzimèn nan Youri Derival ki pral libere kèk tan aprè. Nan sans sa, yo pwofite kritike pouvwa an plas la, yo di ki pa gen anyen, ki pa genyen men l kache dèyè, alò ki ta genyen men l kache dèyè fenomèn kidnapin nan. Ann swiv yon repòtaj ak Peterson Luxamar. Kidnaping etidyan Youri Derival plonje kamarad li yo nan yon gran kòlè. Etidyan sa yo pa antann fè bak nan batay pou lite kont kidnaping epi mande liberasyon Youri Derival. Byen bonè maten jedi a, yo. deja mobilize. Mouvman pwotestasyon an demare devan lokal fakilte a nan avni Kristòf. Pou mande liberasyon kamarad la, tout mwayen bon. Etidyan yo lanse yo nan yon mouvman bat tenèb, yon pratik ki trè kouran nan inivèsite leta a. Nan menm elan kolè sa a, etidyan yo penetre espas legliz Ebenezè ki twouve l tou prè fakilte a pou fòse fidèl yo ki t ap jene kite legliz la. Etidyan yo estime li pa nòmal pou legliz la rete pasif fas ak ensekirite a, sitou kidnaping lan k ap wonje sosyete a. Si sosyete a an kriz, si sosyete a gen pwoblèm, legliz kòm enstitisyon ki anndan sosyete a, li menm tou li gen pozisyon pa l pou l pran, li gen mo pa l pou l. Kouman fè se nan moman kote bagay yo pi kritik, nan moman kote y ap kidnape pè, y ap kidnape pastè, yo rantre nan legliz y ap kidnape moun, epi se nan moman sa Legliz manifeste yon sòt de pasivite pa rapò ansanm avèk sitiyasyon. Donk li pa posib. Minit yo ap pase, etidyan yo ap pouswiv chemen yo. Sou tout pakou a, y ap chante. Yo itilize tout sa yo jwenn sou pasaj yo pou bloke sikilasyon an. Pandan yo nan wout, etidyan pwotestatè yo defini yon lòt konba. Yo pran direksyon ri Joseph Janvier, kote Fakilte dè Syans twouve l. Gen brik ta kouri, rektora ta òganize an katimini inogirasyon nouvo batiman antite sa a. Rive devan lokal fakilte a, etidyan yo kòmanse ap frape baryè a avèk fòs. Anba denawe ajan sekirite yo, etidyan yo rive rantre nan espas la ki transfòme rapidman kòm yon chan pwotestasyon. Etidyan yo pase anviwon 30 minit nan espas la. Yo tire a boulè wouj sou rektè Fritzy Deshommes, yo kalifye ki ap fè travay rejim phtk. Sitiyasyon an ta pral vire tèt anba lè yon ajan sekirite rale zam ni. Jès sa a soulve plim sou do etidyan yo. Yo tire wòch sou plizyè machin ki te estasyone nan espas la. Anpil vit kraze. Aprè, pwotestatè yo pran direksyon Channmas pou yo pouswiv yon lòt pakou ki pa t defini. N ap raple, bandi san fwa ni lwa kidnape ansyen etidyan Youri Derival madi 27 avril la. Ravisè yo reklame yon milyon dola ameriken pou libere etidyan an. Peterson Luxama, Caraïbes FM. Mèsi anpil Peterson Luxama. Se te donk yon repòtaj ki gen rapò yè a mouvman ki t ap fèt pou egzije liberasyon plizyè moun bandi kidnape, pami yo etidyan Derival ki te finalman jwenn liberasyon li. Epi yè se te gwo lòbèy nan fakilte dè syans nan moman inogirasyon nouvo batiman sa ki ap gen pou loje antite sila nan inivèsite leta. Etidyan nan divès lòt fakilte nan inivèsite leta ki yo menm t ap manifeste te rive anvayi espas lan epi anpeche inogirasyon sila ki te deja kòmanse fini. N ap pale de seremoni an. Ann swiv yon repòtaj ak Guerline Moristin. Li te anviwon midi lè dènye mizanplas yo te fin fèt pou dewoulman seremoni inogirasyon nouvo batiman Fakilte Syans lan. Mèt seremoni an demare pwogram nan epi pwofite fè istorisite fakilte sa. Bonjour et bienvenue à la cérémonie d'inauguration des nouveaux bâtiments de la faculté des sciences. Tousuit aprè, mèt seremoni an pase lapawòl ak Clément Bélizaire, direktè UCLPB a, kòmanse pou remèsye tout patnè nasyonal ak entènasyonal yo ki te kontribiye pou pèmèt konstriksyon batiman sa vin yon reyalite. Li pwofite ankouraje etidyan yo pou pwoteje espas la epi kenbe l pwòp. Le message que j'ai pour les étudiants, c'est de prendre soin de leur bâtiment. Le bâtiment est à eux. Le bâtiment n'est pas à nous, n'est pas au conseil de direction, n'est pas au rectorat. Le bâtiment est à nous, étudiants et les anciens aussi. Donc on vous surveille. Apèn dezyèm entèvenan an, Jérôme Lebleu te kòmanse pale, sitiyasyon an chanje. Etidyan nan divès fakilte anndan Inivèsite Leta ki te deja sou beton an rive devan espas la epi kòmanse frape baryè a bat tenèb. Yon anbyans ki ta pral lakoz seremoni an kanpe. Pourra poursuivre sa mission dans un espace agréable et confortable. Mete dezòd deyò ban nou! Met dezòd deyò ban nou! Je pense qu'on va arrêter un moment, le temps que le bruit s'arrête. Etidyan pwotestatè yo fòse baryè fakilte syans lan epi rantre nan espas la ak wòch nan men, bout fè, pankat nan men. kontinye ap frape tout pòt epi transfòme espas la kou yon chan manifestasyon. Si nou te gen rektè se pa konsa n t ap ye. Si nou te gen rektè se pa konsa n t ap ye. Woy dezòm, woy dezòm, woy dezòm. Se avèk anpil vijilans ajan sekirite yo rive chape ak rektè UEH la, Fritz Deshommes, epi lòt entèvenan ak envite ki te prezan pou fè yo soti nan ti pòt akote. Tout demonstrasyon sa yo, selon etidyan yo, pa t gen anyen pou wè ak inogirasyon nouvo lokal sa, men pito kont tout tantativ pou anpeche rektè Inivèsite Leta, Fritz Deshommes, ak prezidan Jovenel Moïse rantre nan espas fakilte a. Nou aprann ke Fritz Deshommes anndan pou vin inogire Fakilte dè Syans pou Jovenel Moïse, e menm gen misyon pou fè Jovenel Moïse pile Fakilte dè Syans, pandan nou konnen Jovenel Moïse gen yon tit enjenyè ki li pa enjenyè vre, e Fakilte dè Syans ap pwodwi enjenyè. Kòman w konprann yon moun ki enjenyè tout bon vre ap dakò demagoji sa fèt la a jodi a? Kòman w ap dakò mwen menm ki antanke nòmalyen, k ap pase mizè, k ap fè nay, pou m dakò Jovenel Moïse k ap pran woulib sou tit pou l vin la a jodi a nan Fakilte dè Syans? Se sa k fè nou menm nou la a jodi a, n ap batay kont phtk, n ap batay kont Fritz Deshommes, n ap batay kont tout moun, evidaman, anpeche l jiskobou. Pwotestatè yo pi devan pwofite rale nan tiwa dosye 19 etidyan Rektora Inivèsite Leta te mete deyò nan kad swadizan yon dosye chèk. Daprè sa yo di, sèl kondisyon pou Deshommes ta mete pye nan Inivèsite Leta, se reyentegre 19 etidyan sa yo. Deshommes mete 19 etidyan deyò sou baz ke etidyan sa yo te vòlè chèk anndan Inivèsite Leta. DPJ mennen ankèt, li soti yon rapò kote li pwouve se yon sèten de Dayiti k ap travay palè nasyonal ki chanje chèk yo. Ebyen, jiskaprezan, sosyalman, etidyan sa yo mouri. Sa n ap di Deshommes, tout tan etidyan sa yo li pa sòti yon nòt pou l mande eskiz ansanm avèk pou l reyentegre etidyan sa yo anndan Inivèsite Leta, Deshommes p ap janm ka mete pye l anndan yon espas anndan fakilte a. N ap soulinye, nouvo lokal fakilte syans lan genyen 2 etaj, 23 sal de klas, yon asansè, 2 oditoryòm epi 7 laboratwa syantifik modèn. Guerline Morestin, Caraïbes FM. Pil Guerline Morestin. Epi nou aprann bandi yo te deja libere pwofesè lan, direktè lekòl la avèk tout madanm li ki te genyen 71 an, ke nou te resevwa youn nan pitit li la an dirèk sou radyo an. Bandi yo te kidnape yo, yo se te pwofesè nan komin Kafou, donk yo finalman libere. Genyen pastè an, Debonheur Dorcéna ki li menm ap mande ak pitit gason l, Erley Christian Dorcéna ki gen 18 an e ki abite Petyonvil nan zòn Rue Louverture, donk ki kite lakay li depi plizyè jou, li pa janm rantre, se te depi lendi 26 avril lan, telefòn sone san repons. Donk li te gen sou li inifòm lekòl li ki se lekòl Don Bosco de Péguy-Ville kay pwofèt lan. Donk pastè an mande a pitit gason l si li ankò vivan donk pou rantre an kontak ak fanmi an piske manman l sitou enkonsolab. E konsènan enfòmasyon ki gen pou wè ak kidnapin ki fèt sou Stanley Mathéus la, enfòmasyon sa a li mande presizyon piske nou aprann Stanley Mathéus pa ta sibi kidnapin, selon enfòmasyon eseye gade la, se pito yon konfizyon ki genyen sou ka Stanley Mathéus lan. Se ta pito yon vwazenn Stanley Charles, wi, Stanley Charles ki se yon chèf kwizin yo pran. Donk sa yo se de enfòmasyon n ap kontinye konfime konsènan kidnapin ki fèt sou Stanley Mathéus la. Ansyen senatè Nenel Cassy kritike silans otorite yo fas ak ogmantasyon ka anlèvman yo nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan dènye tan sa yo. Pou rive derasine fenomèn kidnapin nan, ansyen palmantè a plede an favè yon solidarite nasyonal. Nenel Cassy k ap pale daprè ansyen eli depatman Nip lan. Pouvwa an plas la itilize kidnapin pou detounen atansyon popilasyon an sou referandòm li pwojte pou fè 27 jen ki ap vini la. Ann koute ansyen senatè Nenel Cassy ki te nan mikwo Reginald Rémy. Malin, yon enfimyè, gade jan l mouri. E Leta pa di anyen. Pouvwa sa pa di anyen. Pa gen ankèt, pa gen anyen. Polisye ap tonbe chak jou. Pa gen solidarite, pa gen ankèt, pa gen anyen ki di sou mò sa yo. Moun ap kidnape chak jou, pa gen anyen ki fèt. E se nan sans sa tou n ap mande popilasyon an plis solidarite nan mitan yo. Lè yon kidnapin fèt nan yon zòn, se pa sèlman zòn nan k pou leve kanpe, se tout peyi a k pou leve kanpe. E m pa ka konprann sa k ap pase pèp ayisyen se dènye tan. Kòman n fè asiste ke y ap kidnape moun patou e pa gen anyen ki fèt? E desten nou nan men nou. Nèg yo kraze lapolis, pouvwa a lage nou pou kont nou. Jodi a se nou k pou defann tèt nou. E se nan sans sa n ap mande popilasyon òganize l de fason disiplinè, de fason òdone, prensip, eksetera, pou pèmèt ke yo sape kesyon kidnapin nan. Yon kidnapin pa ka fèt nan yon zòn pou moun nan sòti avèk moun yo kidnape a, li fè kèlke kilomèt, l ale avèk moun nan. Li pa posib. Fòk nou kenbe kidnapè yo. Se vre gen de kidnapè ke nou konnen, pa egzanp, pouvwa an plas la, definitivman pa rapò a konpòtman l, kesyon kidnapin nan, kesyon ensekirite a, Nou konprann ni byen, y ap kraze ekonomi pèp la, men antretan nèg yo ap regle kesyon politik anndan kidnapin nan, anndan ensekirite a. Se pou fè moun pè, pou fè referandòm, fè eleksyon. Se sa yo bezwen fè avè l. E se sa k fè pandan nou menm n ap di non ak referandòm, n ap di non avèk eleksyon chanprèl, men n ap di fòk nou batay tou kont kidnapin nan. Nou angaje n nan sans sa. Se pou n reponn Core Group, pou n di ke eleksyon ke l ap pale la a, li pa ka fèt avèk Jovenel, li pa ka fèt avèk kat dèmalòg la san pa gon ekspètiz ki fèt sou kat yo, paske on sèl moun gen nenpòt 10 kat nan men l, li pa posib. Nou pa konn sistèm nan, nou pa ka rantre nan kesyon eleksyon avèk Jovenel, avèk kat dèmalòg san ekspètiz pa fèt sou yo. E se nan menm sans lan n ap di Core Group, jan n toujou di l la, nou prè pou eleksyon, men fòk kondisyon sa yo reyini. 1, le départ de Jovenel dans l'immédiat. Afè moun ap pale de preparasyon, pa gen preparasyon ankò. Paske nou menm, o nivo sektè demokratik la e anpil lòt fòs politik e sosyete sivil la, nou prepare deja. Sa vle di, li enpòtan pou nou, pou yo evakye Jovenel pou pèmèt ke nou pale kesyon eleksyon. 2, fòk kesyon sekirite a, li etabli anndan peyi a pou moun ka fè kanpay kote w vle, pou pale a pèp la, pou pèp la ka al vote. 3, Fòk kesyon teknik yo, yo rezoud. Fòk tout moun gen kat nan men yo. Jodi a m tande ke y ap pale de 4 milyon kat eksetera, yo pral fè, yo fèmen rejis referandè eksetera. Men se la demagoji. Bon mwen menm k ap pale la m pa gen kat. Paske nou pa t deside fè kat dèmalòg la. E nou p ap fè l toutotan ke kondisyon yo pa reyini. Sa vle di pa ka gon referandòm pou m pa vote. Bon mwen menm m pa gen kat. Sa vle di nou pa nan referandòm. E nou pa nan referandòm pèpè, nou pa nan referandòm ki pou bay nèg kouvèti pou fè masak, pou fè krim, pou fè koripsyon. Kote w konn tande pou yon nèg minis, pou l fè tout zak, tout koripsyon, tout bagay, epi aprè sa l pa gen dwa pou l reponn devan lajistis. Sa sa vle di? Sa vle di nèg yo vle, m te ka di w, enstitisyonalize kesyon vòl, bandi, krim. Pèp la pa ka dakò sa. Nenel Cassy, ansyen senatè, yonn nan dirijan opozisyon an konsènan kidnapin ki genyen nan rejyon metwopolitèn nan an patikilye. Direksyon Tigwav, Tigwav ki bloke depi plizyè jou e ki bloke rès peyi a ak kapital la. Èske wout lan li debloke maten an? Genyen plizyè tantativ ki fèt nan sans sa, men Mackenson Remy apati Pòtay Lewogàn te li pou nou kisa tandans lan ye pou maten an, piske genyen mwens machin ki ap chaje pou ale an direksyon sid peyi a. Anel Joseph, bonjou, se korespondan nou nan site Faustin Soulouk lan, Tigwav, ki fè aktyalite a dènye jou sa yo avèk fenomèn wout koupe an. Kòman sa ye maten an? Èske on moun ki ap prale nan sid peyi an ka pran chans deplase nan lespwa l ap rive travèse san pwoblèm Tigwav? Bonjou Pierre Renel, bonjou Guerrier, nou salye Preferans FM, Team FM e lòt radyo nan rejyon an ki releye jounal sa a. Nou leve nan yon vil Tigwav sal tankou yon peny dan akòz lapli ki tonbe yè swa. Donk rigòl yo wi. Men non. Wi se sa. Ok se sa, se sa, se sou sa, se sou sa m ap vini tou paske ou konnen gen barikad yo ki vin drese vi avèk sitiyasyon ki presede dènyè jou sa yo e konsa tou Tigwav tou ou konnen maten an la pa rapò avèk lapli ki tonbe yè swa. Lameri toujou ap travay chak fwa lapli tonbe, sitou vandredi sent, toujou gen yon seri de alivyon ki desann, ki bloke lari a. Men sa pral fè donk lari a toujou bloke maten an. E depi yè dezyèm plenn nou konnen gen gwo donk sitiyasyon ki t ap devlope pa rapò avèk entèvansyon ajan udmo yo te fè jisteman depi yè maten pou te fasilite donk machin ki te bloke yo pase. Udmo yo ki te itilize estrateji posib, gen anpil machin ki te pase, gaz lakrimojèn e yo te bat moun anba, gen yon timoun ki pran bal, te gen anpil afwontman ki te fèt. Nou kapab di te gen yon jounen de tansyon yè pandan yè nan dezyèm plenn nan vil la tou, donk sitiyasyon te toujou paralize, men te gen yon bakòp udmo ki te kanpe sou pon Ladig, donk pou te anpeche yo te bloke pon an, men sa pa t anpeche tou nèg nan centre vil la yo menm yo te kwaze machin ki lakòz machin ki te vle al antre nan gran sid peyi a, yo te oblije kanpe depi Mòn Tapyon. Donk, jis nan moman n ap pale la, n kapab di w sitiyasyon toujou paralize. Donk, entèvansyon ki te fèt nan dezyèm plenn pou te kraze mi an, yo pa itilize mi an ankò, men yo itilize lòt barikad pou anpeche sikilasyon an sou wout nasyonal la. E donk, revandikasyon an pa chanje, se ba yo, donk, kazèk Wilson 17, e ba yo l tou vivan, e yo menm yo mande entèvansyon le pli vit posib, e yo lanse apèl bay ravisè yo tou, e nenpòt gwoup moun li ye an, e donk pou ta bay kazèk la. Sinon, Tigwav ap toujou rete yon lanfè. Genyen gwoup moun nan dezyèm plenn e nan vil lan tou ki di yo sèmante 7 fwa 77 fwa, yo prefere mouri olye donk pou yo bay sikilasyon an toutan yo pa jwenn kazèk Wilken 17. Si se pa sou moto oubyen wout dekoupe on moun fè pou ale an direksyon sid peyi a an pasan pa Tigwav. N ap di ankò, kesyon moto a se yon risk, piske pafwa lè w rive sou barikad yo, yo tire anpil boutèy sou moun nan, sou moun ki sou moto yo, sitou nan zòn Ladig ankò, moun yo se yon zòn pa pwovans yo pase e souvan kote yo bloke nan tout ti kwen yo mete boutèy, mòso boutèy, menm lè w travèse avèk moto, se risk paske yo tire anpil kout boutèy sou moun ki sou moto yo. E n ap di tou gen anpil nan mesaj ki te lanse, se pasaje ki t ap sòti nan gran sid peyi an ki te pote pwodui e yo te mande pou ba yo ti pasaj paske bagay sa yo ap gaspiye, se kon bannann, gen kimi. Donk yo te al nan radyo lokal, yo te pale. Men pa rapò avèk entèvansyon Ayiti yo, gen kèk ki te pase, men jis nan moman n ap pale la, e donk sitiyasyon toujou konplike. Men nan zòn Chabann, yè n te resevwa apèl bò kote yon sitwayen ki se Matilus, yon sitwayen trè koni, bon, piske nan yo te desann Chabann, jèn gason ki nan vil la, yo aprann nan zòn Chabann gen machin ki kanpe la. N ap di, moun Chabann yo menm, yo pa plat kawotchou machin, yo pwoteje moun yo kòmsadwa, yo bay moun yo loje lakay yo, yo akonpaye yo, men mesye lavil yo te desann pou vin chèche machin sa yo pou rantre nan vil la avè yo, pou plat kawotchou yo, pran vav yo, chire kawotchou yo. Men moun Chabann pa t bay yo, e n salye Matilis li menm ki te kanpe an kwa, ki te di li menm li pa kont mouvman an, li pa gen pwoblèm pou bloke machin yo, li pa gen pwoblèm pou pran kle yo, men li p ap dakò pou y al chire kawotchou yon chofè, oudimwens kawotchou yon machin. Donk, gaspiye machin nan. Donk, li menm li te di li pa gen pwoblèm pou bloke yo 3, 4 jou, ba yo loje, men sepandan, li pa t vle pou kraze vit epi chire kawotchou, e li te pwoteje chofè yo. Nan sans sa a, li di li menm li pa nan fas moun Tigwav, li pa anfas mouvman k ap fèt la. Li menm li pou mouvman an, donk, men li p ap dakò pou yo mete chofè yo an defisi aprè, donk, peripesi y ap mande. Ok, n ap di tou gen yon pwoblèm machin nan komisarya a, nan pa rapò avèk sitiyasyon ki prezante moun yo nan Gran Gwav, yo pa gen machin pou yo fè entèvansyon, e malgre yo nan sitiyasyon pou yo entèvni pasi pala pa rapò avèk sitiyasyon ki prezante Tigwav la la, se kèk patikilye e souvan e komisè Tigwav la ki prete yo machin pou kapab kanpe, donk pou entèvni lè gen nesesite pou sa. Donk apèl ijans bò kote direksyon jeneral polis lan pou kapab panse avèk ajan udmo yo nan Gran Gwav e lapolis nan komisarya Tigwav. Gen 4 machin bakòp la ki an pàn, e donk nou kapab di polis lan ki nan yon sitiyasyon nan Tigwav la, yo pa konn ki sè pou y adrese. Pa gen machin pou bakòp udmo a, pa gen machin pou komisarya a. Se sèl machin komisè a ki la pou entèvni bò kote udmo e ede bakòp peyi an. lè gen nesesite pou sa. Mèsi anpil Anel Joseph, korespondan pèmanan nou depi Tigwav.